Salut mes amours, bonjour, bonsoir, sa depan de lè wap gade video sa. Nou di mèsi avèk moun ki abone a chanèl la, ki like e ki pataje video pou nou pou fanmi an kapab agrandi. Ou menm ki poko abone sa wap tann, abone a chanèl la, ou pap regrèt, ou pap regrèt. Mwen konnen nou pa wèm lontan. Mwen trè byen, mèsi avèk moun ki ekri m yo sou tout rezo yo, ki ekri m, ki mande m sa m genyen. Èske se poutèt ti tèt prank lan mesye a te fè pou mwen, mwen kite chanèl la? Non, mwen pa kite l, mwen retounen. Jodi an, kòm nou ka remake nan tit lan, nou wè de kisa mwen vin pale. E se yon videyo ki trè enpòtan. Ou menm ki gen pou kreye yon chanèl YouTube, ou menm ki gen yon chanèl YouTube deja, videyo sa enpòtan pou ou. Pa avanse, pa fèmen, gade l, l ap bon, l ap li trè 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 enpòtan. M ap fè ti manje. M vin pale avè nou de 2 bagay. Pa okipe nou de jan m parèt la, ok? Pa okipe nou de jan m parèt la. Tande pito sa m pral di nou. M apèn sot benyen, m pa abiye, m pa fè anyen. M sèlman met yon bagay sou mwen. Mwen di, sa vin nan lide m pou m fè ti videyo a pou nou. E gen moun k ap trè kontan ti videyo a. Mwen di m ap fè l. Premye bagay, mwen te di nou deja m ap pale de 2 bagay. M pa konn si m te di l deja, m bliye sa m te di yo. Premye bagay ki enpòtan anpil, mwen wè e anpil youtubè ayisyen, se pa youtubè ki te, ki deja la, ki la lontan yo non. Timoun ki fèk ap parèt yo, moun ki fèk ap parèt yo. Mwen menm mwen fèk ap parèt, gen bagay mwen chèche konnen, sa ki bon, fò chèche konn sa, anvan w fè yon bagay oubyen lè w ap fè yon bagay, fò w mennen envestigasyon, fò w konnen, fè rechèch, fè rechèch sou Google, sou yon pakèt bagay, oubyen poze kèk youtubè kesyon, oubyen si w gen yon youtubè ou renmen, ou ka ekri l, menm si anpil ladan yo, yo konn pa li mesaj moun, oubyen yo inyore moun. Moun, swa w gen yon moun oubyen ki gen yon chanèl YouTube ki la deja, oubyen poze nenpòt moun kesyon, oubyen ou menm ou fè rechèch, met entènèt sou telefòn ou, fè rechèch, konnen kisa k bon. Lè w fè yon bagay fò w fè, fò w konnen e règ yo, fò w konn règ yo dabò, oubyen pandan w ap fè l fò w chèche konnen sa k bon ladan pou fè. M t ap di nou, bagay mwen wè yon pakèt nan nou ap fè, nou menm k ap gade m la, ki konn fè l, pa fè l ankò. Nou ka fè live. Nou ka fè live senp, san pa fè live pou nou di moun vin ranmase moun, vin abòne, fè l m ap fè l pou ou tou. Li pa bon, li pa bon. Ou ka sèlman wè moun nan live, tit la se vin fè l avè m, oubyen fè l antre nou, oubyen vin ranmase moun nou pa genyen. Li pa bon. M ap pran yon egzanp ansanm avè w. E m ap di nou poukisa l pa bon tou. Bon, met kamera pi pre m ka pale pi fò. Ay, m pa ka pale fò. Oh oh. Wi. Ann pran yon egzanp. Ann pran yon ti egzanp ki trè senp. Reflechi byen. Ou fè live chak jou, chak swa. Nan moman sa tout moun gen yon ti tan. Nan tan ou pran pou fè live la, fè yon videyo pito. Egzanp m ap pran ansanm avè w. Ou fè live chak tan, chak tan ou ranmase moun, ou pran moun, ou abòne, ou abòne. Ou fè 1000 moun, ou fè 2000 moun. Epi lè w lage yon videyo, nan yon semèn e 10 moun k ap gade l, 10 vi l genyen. Se 20 moun ki gade l, Reflechi pou wè si l bon. Li pa bon mezanmi, li pa bon. YouTube gad tout bagay. YouTube pa moun yo, yo pa egare non mezanmi. Si yo te egare nou tout pyès moun pa lajan la li gen lajan se vre. Men pou fè lajan fò w konnen lajan an pa fasil. Lajan pa fasil. Lajan pa fasil mes amours. Ou pa ka fè live, li pa bon. W ap fè live, tout tan w ap fè live, w ap gen 2000 abòne, w ap gen 1000 abòne. Epi lè w lage videyo nan yon mwa w ap gen 20 moun ki wè l, oubyen li pa bon. Gen moun se sa sèlman y ap tann. Y ap tann lè yo fè live pou y al anba pou y ap ranmase moun. Li pa bon. M pa konn si n ap pran sa m di an mal. M pa konn sa m panse a si men pou mwen li bon. M pa konnen pou nou si nou wè sa m panse a si bon. Men, al reflechi. Reflechi pou nou wè. Dezyèm bagay. Ou pa ka chita anba videyo moun w ap lage link. Li pa bon. Pa lage link anba videyo moun. E pa tout bagay ou di anba videyo moun tou. Ou sèlman antre anba videyo moun pou ap di moun nan abòne. Ann abòne, ann fè, ann fè l ansanm, ann fè sesi. Li pa bon. Li pa bon mes amours. Poukisa bagay sa yo pa bon? W ap wè w ap gen 1000 abòne, 2000 abòne, w ap gen sesi, w ap gen sela. W ap chèche è, w ap gen è. YouTube se lè w ap monetize a. YouTube pral verifye tout bagay sa yo. YouTube pa egare mezanmi. Yo pa egare. Se lè ou pral monetize. Mande nenpòt YouTuber sa m di an si e pa sa l ye. Mande nenpòt moun sa m di an si e pa sa. Se sa l ye. Lè w pral monetize kont la. Se lè sa YouTube pral chèche tout bagay sa yo wi. Pou l wè si w an règ. Èske nou byen pran sans sa m di nou an? YouTube pral wè si w an règ, si tout prensip yo si w respekte yo. YouTuber ki te avan nou yo, yo pa t konn fè live, yo pa t konn ranmase moun. Sa sèlman ou ka fè, m pa kont moun ki fè l, mwen menm mwen fè l. Si w gen kont Facebook, ou gen moun oubyen sou WhatsApp, w ap voye link ou yo ba yo sou WhatsApp, sou Instagram, sou Facebook, sou bagay sa yo pou di yo abòne avè w. Yo menm si yo enterese, y ap abòne avè w. Ni tou ou pa ka fòse moun pou yo abòne ansanm avè w. Ou pa ka fache pou moun abòne ansanm avè w. Ça ne se fait pas. L ap abòne avèk yon moun li jwenn, li jwenn yon bagay kòmsi li enterese sou chanèl. Si enterese sou chanèl la, l ap abòne. Nou pa ka fòse moun pou abòne ti cheri. Bagay m ap di, nou fache nou pa fache zafè k gade nou. Pa lage link anba videyo m. Ditou pa lage, pa fè l. Ni yon moun k ap gad videyo m pa di m tou pou m fè l avè w w ap fè l. W ap abòne a chanèl mwen an si w vle. Ou pa ka di m w ap abòne, w ap abòne pou mwen epi mwen pou m al abòne pou ou. Lè m lage videyo w ap gade yo. Si se konsa m fè l, ou p ap janm lage videyo yo. M pa ka chita m ap fè abòne abòne. Epi lè m lage videyo se 5 moun k ap wè l, 2 moun k ap wè l. Epi tou, ti tan nou pran pou n fè live yo. Fè yon videyo, fè yon ti pale a moun yo, fè yon sesi, fè yon sela. Fè yon nenpòt videyo a, chèche panse. Paske youtubè yo se sa yo fè, e panse yo panse pou yo fè l. Si w pa ka fè youtube, yon chanèl youtube, si w pa ka ouvri yon chanèl youtube, fèmen l. Paske pi devan ou ka kriye. Nan ti tan sa yo w ap fè ti videyo w ap lage. W ap rive kanmenm. Nan 1 an, nan 2 zan, w ap ka monetize chanèl ou a si w pran ti, si w pran tan w fè ti videyo. M pa konn sa m di an si nou wè l si l bon, m pa konnen kòman n ap wè l. Eseye panse sou sa, ralanti sou fè live yo. M pa di nou pa, m pa di moun pa fè live non. M pa di moun pa fè live, men n ap fè live kòmsi n ap fè live pou nou griyen dan nou, pou nou pale, pou nou fè yon bagay. Men ou pa ka fè, gen moun m gade m ap wè anba videyo, anba videyo youtubè yo, se ann fè l ansanm, fè sesi, m ap fè l pou ou, m ap fè l pou ou. Li pa bon mezanmi, li pa bon. Moun nan lage yon foto sou YouTube, ou lage nenpòt bagay sou YouTube, w ap di m anba ba. Oh! TikTok. t videyo sa m te pote pou nou. M pa konn kòman nou reyaji. Di m sa m di a, si n pa renmen l anba videyo a, di m sa m di a. Se ti konsèy sa m te pote pou nou, mes amours. N a di m si n kontan, n a di m sa m di an, si nou wè l bon, kòman nou wè l. M pa konnen anba videyo a. Pa bliye ou menm k ap gade videyo sa, abòne avèk chanèl la pou kapab fè pati fanmi Basi, ok? M ale, n ap wè nan lòt videyo.